fame mesye sa yo. E lè Sylvio Claude lage yon bagay atè, se te yon bonm H ke l te ye. Sa k te rive, CNG, negosyasyon an pa fèt byen jan pou l fèt avèk Sylvio Claude, yo fè eleksyon. Epi, yo gate eleksyon an avan midi. Sa vle di ke eleksyon an vin gate, la ankò, nou vin montre w pouvwa lame. Nou vin, piske Duvalier te elimine Sena, Sena pa gen pouvwa ankò pou l nome moun, lame sèl kòk chante, e si Duvalier pa t mete yon fren nan Jeneral Kebo, Jeneral Kebo t ap pran pouvwa l ankò. Se wòl sa yo ki kòmanse jwe pa lame Dayiti, e lame kounye an, li kraze eleksyon sa, e nou pral gen pouvwa pou nou jwenn sa an imaj, kote eleksyon an te ye, ta antre al tire, lame fin fè li, epi sa w tande a, eleksyon pa fèt. Paske negosyasyon pa fèt antre Sylvio Claude pou ke Henry Namphy te toujou rete jeneral de lame. Se sa l te mande pou l te toujou ret jeneral pou kò, ann di, 4 jeneral, jenero yo te kapab toujou konsève de li menm, de antouraj li yo. Si m byen raple m, de Regala, de jan de moun sa yo pou te toujou rete. E mesye sa yo t ap rete kòm yon sòl. Yon sòl, epi nenpòt lè w bezwen vin bati, vin bati sou yo. Alò, piske Sylvio Claude pa t dakò 100% avèk yo, eleksyon fèt, men eleksyon an gate. Sa se yon defèt, kòmanse se yon premye defèt aprè depa dè 2 prezidan ki pase plis de konbyen tan, 20 konbyen, 28 an sou yon pouvwa, epi pou mesye sa yo pa t omwen fè demokrasi an vrèman vre gen yon limyè nan moman jodi an pou n ta wè vrèman Ayisyen te vle konprann depi depa Vincent e Elie Lescot pou yo wè demokrasi a fè swivi l. Nou pral kite w avèk imaj kote eleksyon sa a e n ap jwenn imaj kote Sylvio Claude, e Kaplim, tout lòt kòm Tunèp Delpé, tout moun sa yo ki pral pale un petit peu de eleksyon sa epi n ap wè imaj kòman eleksyon an gate, yo tire anpil moun te mouri nan riyèl Vayan. Nou pral kite w avèk imaj sa, n ap retounen vin jwenn ou talè. Au lieu de retourner dans ses casernes et se professionnaliser, elle entreprend de monopoliser le pouvoir en contrôlant les élections. Nou retounen pou nou kontinye ansanm avèk ou, pou nou pale ou egzakteman aprè eleksyon gate, mesye yo lanse. Y ap refè eleksyon. Alò, te gen anpil kandida ki pa t dakò pou yo te patisipe, anpil moun te rale kò yo. Pandansetan, mesye yo chita avèk anpil kandida pou yo negosye. Si m ba w pouvwa a, sa k ap fèt, kijan bagay ap fèt, se konsa negosyasyon t ap fèt antre Fòs Ame Dayiti ki pa t vle remèt pouvwa a, men yo montre piblik lan, yo montre pèp lan ke yo vle fè eleksyon. Men antre yo menm anndan, yo pa t dakò, fòk yo negosye paske fòk yo fè eleksyon kanmenm. Pa bliye gen kominote entènasyonal k ap gade yo, lemond, pèp, eksetera. Yo te oblije fè sa yo rele, eskize m pou langaj la, maskarad elektoral oubyen maskarad eleksyon. Se la, kounye an, yo vin fè tout negosyasyon k fèt, ebyen, yo te vini ankò fè yon eleksyon e yo te pran bon jan dezan pou yo fè eleksyon an epi 89 nou alò nou ka remake tout 87 88 yo vin kenbe negosyasyon an yo vin jwenn e mesye Leslie François Rock Manigat ebyen ki aksepte pwopozisyon an men nou kab di prezidan Manigat te fè sa pou l te sove peyi a, pou l te sove pèp lan. Nan ki sans? Paske li aksepte pran pouvwa nan kondisyon ke nou konnen. Touswit, nou ka konprann anpil kandida te boude, te fache, paske jan yo te tiye moun nan Riyèl Vayan, yo te kraze, brize an, yo pa t dakò pou mesye sa yo te la pou yo te fè eleksyon. Yo fè eleksyon, kèlke grenn moun ki te ale yo patisipe, epi prezidan Leslie Manigat vin prezidan. Men, toujou, nou ka te remake, lè prezidan Henri Namphy t ap remèt pouvwa a, li remèt, li di ke m rale kò m kounye a, m remèt pouvwa a yon prezidan sivil, men m rete, m pral antre nan kazèn mwen. Se sa l te dakò, se sa l te vle. Men, nou kab di ke prezidan Manigat te dakò, epi, pi devan, Sa prezidan Leslie Manigat fè? Ebyen, li kite misye antre nan kazèn, li travay, li fè ti travay. Se paske li, premyèman, li pa t gen ase, li pa t, li pran, nan kondisyon li pran pouvwa a, pèp la te boude. Ki fè, lè koudeta l la, pèp lan pa t kanpe. E li kòmanse fè yon travay pale anba tonèl, se pou l te kòmanse rale pèp lan. Li kòmanse gen gouvèneman venezyelyen k ap antre nan peyi, vin fè yon seri de bagay. E misye kounye an, lè prezidan Leslie Manigat gade li wè kou sa a pa bon pou li, sa l fè? Kounye a li bezwen retounen antre avèk konfyans pèp la, epi li fè yon move arè. Kounye a l al mete, si w ap fè yon nominasyon, w ap nome yon moun jeneral, moun ki te la, ou te konnen li gen enfliyans, li te gen pouvwa, se li ki te nan tèt lame, li pase pouvwa ba ou. M panse yon ti kout vizit ann Almay, yon ti kout vizit Ozetazini, yon ti kout vizit de koutwazi, sorry, kapab vin fè moun sa a rete toujou nan kad jeneral e anbasadè. Ou di mwen, piblikman, apre moun sa fini yon tan, ou di bon, ou nome l anbasadè tèl kote. Paske François Duvalier konsa l te pran, pandan l voye w nan yon vizit, oubyen l voye w atache tèl kote, epi li tou fè w anbasadè, oubyen pandan w ale an vizit lan, rankont, kèlkeswa jan sa te ye a, li tou nome w dèyè do w. Ou pa ka tounen. Ebyen, misye sa l te fè, li te mete jeneral la sou siveyans prive lakay li. Yon jeneral ki te tou pwisan avèk de sòlda ke li pa t men pa t lejè, epi sòlda sa yo te deja 100% antre nan afè pouvwa yo gen pouvwa yo. Ann antann nou, èske ou panse ke prezidan Manigat te kapab kenbe Henri Namphy lakay li, sou siveyans prive avèk menm pwòp ame l? Non, sa pa t ap janm rive fèt. Alò, se sa k te rive ki fè yon gran entelektyèl konsa, yon gran save kòm Manigat, li pran nan kou sa a. Yo pran l, yo voye l ale. La ankò, nou vin montre w ke enfliyans lame Dayiti. Yo, koudeta fèt, koudeta fèt, koudeta fèt. Jeneral Henri Namphy ale, Prosper Avril rive, pop, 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 pop. Bon, kounye an, sa k vin pase? Avril fè yon gran tan sou pouvwa sa a, tout tan l fè yo, li kenbe peyi a nan gòj. Peyi a kòmanse desann nan tout pwendvi. Se apati de la nou kòmanse pa jwenn zenglendo, nou kòmanse pa jwenn yon seri de bagay k ap fèt, paske misye te plis vle kenbe pouvwa a, piske li kite, li bay lame douvèti sa lè de bò, ki vle di, li di misye gaye, pran peyi a, kenbe pèp lan sou presyon, epi li menm menm l ap regle afè l. E li pa fè koudeta sòti de li menm, li fè koudeta sòti de yon sòlda, sètadi yon sèjan, epi aprè l parèt tèt li. Tout sa yo se, an di, jeu politik, taktik politik ki ap fèt anndan yon politik ke pèp la chita yo menm, y ap tann ki lè pou yon moun sove yo, paske yo te panse Jean Claude Duvalier se pa t moun pa yo a sa. E poutan, jeneral la, aprè tan de sa l fè, pèp leve, pèp di bon, li fini, li vle fini avèk istwa lame a, ebyen pèp la te reziyen l pou l mouri. Nou retounen pou nou fini eksplike w bèl evenman ki te fèt. Ebyen, 90, nou ka di Madam Etta Pascal Trouillot, ki se prezidan pwovizwa peyi a, li te reyalize youn nan pli bèl eleksyon ke peyi sa a pa t janm ni te fè, ni fè ankò. Ebyen, kisa ki te vin ba w Pè Aristide kòm youn nan moun ki te plis popilè? Tout kandida k te genyen yo, ebyen kisa l te konn fè li menm? Gon seri de ti aksyon sosyal li te konn fè. E li pran timoun nan lari yo, yo rele la famille c'est la vie an. Li chache yon ti kwen kote, li fè kou l konnen, li chache bay, ba yo manje, ba yo kote pou yo dòmi, li kòmanse ap. Alò sofa, n ap rive nan yon ti kote avè w pou n te montre w ke sou dè Duvalier, gen sa yo te rele centre d'accueil. Gen sa yo te rele w santral, e chalan te nan lari te konn ap ranmase timoun sa yo, te konn al fèmen yo, e ki te sou kont leta. Men, e lè pè Aristide li menm li te fè sa, li te fè li pa rapò de yon prèt k ap fè sèvis sosyal, k ap fè sèvis imanitè, k ap pran timoun mete kote, timoun nan lari. E se konsa, li kòmanse ap chache pou moun, li kòmanse ap bay, men, moun ki te pi fò a, se te Roger Lafontant. Roger Lafontant, si eleksyon te fèt ant Marc Bazin e lòt kandida yo, ann di Sylvio Claude, e kòman yo rele, Hubert Deronceray, tout jan de kandida sa yo, sensèman, pa t ap gen plas pou Pè Aristide li menm li te vin genyen koulwa sa pou l te pwofite vin prezidan peyi a. M p ap ba w manti, pa t ap genyen l. Men kounye a, se paske nou kab di w Roger Lafontant li menm, li pa t genyen petèt tande oubyen li pa t vle tann lè pa l la, li antre l vini poze kandida nan yon si bèl eleksyon konsa, e malgre tou sa k pase, ebyen, lè Victor Benoît, se Victor Benoît ki ta prale nan FNCD, lè mesye yo vin remake yo wè Victor Benoît, bon, Sylvio Claude, ki se youn nan moun ki gen yon enfliyans pèp deja, k fè eksperyans deja, yo konnen, mesye yo pa menm chwazi Sylvio Claude paske yo vin wè gon feblès lakay Sylvio Claude, e epòk lan, vin jwenn avèk pap la ki te mande pou pè Aristide kite peyi sa a, vin pou yo voye l vini a Wòm, pou yo voye l yon kote, pèp kanpe, Aristide kouche an kwa. Se pa de grèf ki pa t fèt. Sa k te vin rive? Yo te vin Aristide, kounye a pèp vin wè nan pè Aristide. E vin jwenn ankò li gen kèk aksyon sosyal l ap fè. E mesye yo ki vin gade ki wè pèp la yon ti jan panche bò kote pè Aristide, sa mesye yo fè? Nou vle pale de Kaplim, de Tunèp Delpé et d'autres kòm Mèzye eksetera. Mesye sa yo met tèt yo ansanm e yo antre nan FNCD, MOP, yon seri de pati politik, yo chwazi pè Aristide pou l fè, pou al fè Lafontan pè, paske Lafontan pa t gen lòt moun ki te ka kale l ke sèlman ti prèt sa a yo te rele pè Aristide la. Nou di l ti pè paske epòk la li te tou piti, li te gen yon ti wotè, men ki yon gwo gason ki te ka anfas Lafontan. Paske pèp la te bouke avèk sistèm nan tankou jan w wè yo bouke kounye a avèk sistèm sa yo. Yo te bouke pou yo wè Lafontan tounen ankò, yo konn sa ki sa Lafontan te ye li menm. Se sa k te rive ki fè kounye a lè pè Aristide deklare, yo fin deklare pè Aristide nan aswè konsa, demen pa gen kote pou pike epeng pou moun tèlman moun al fè kat pou yo vote. Ankò, depi nan demen pè Aristide gentan prezidan. Eleksyon poko fèt li gentan prezidan. Se pa rapò ki.